Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Sa w wè patnè m? Ou wè depi maten menn nou chita la nou pa ka jwenn anyen, e jan vi a vin pi di menn. Bagay yo di anpil la menn. Ah monchè men nou gen bòs nou, n ap travay avè, ah nou pa ka jwenn anyen. E n ka fè jounen nan atelye a e pa anyen n jwenn. Wi, epi fè jounen travay, menm manje n pa ka manje, epi menm jere misye p ap byen jere n. Nou gen lè lakay nou nou prale, nou pa ka jwenn anyen pou n fè non. Men m ap tann patnè a la, li poko janm ka rive kote m nan. Fout e pa depi maten la, nou pa janm jwenn nèg yo. Men jan m wè la genlè. Bonswa granma, kòman w ye? Bonswa frè. Nou la wi, kòman w pase jou yo? Frè, fè jefò. Ok, kote mesye yo? Mesye yo deyò a. Yo dèyè a? Ah, epi ok, dakò. Ok. Genlè pral. Ale, ale, m pral ale la. Mesye m yo, sa k ap fèt la? Oh, gen lavi bro. Tèt chaje, patnè m, patnè m. Monchè, m pa tèlman bezwen twòp bagay non menn. Oh, sa k pase menn? Pa rapò a djòb la nou te fè a bòs la menn, pou dat n ap travay a bòs la menn, santi misye te mal jere nou menn, m pa konn si E pa manti vre non menn, misye mal jere nou nèt. M sezi menn, ou travay 10 000 dola menn pou bòs la bay chak nèg 500 goud. Ah monchè, mesye, libète nou se nou k pou pran l tande mesye. Ah monchè. Menm si yo di lajan se libète, men libète nou. Se nou k pou pran l, se nou k pou pran l. Kòm nou gen randevou a misye maten an la, n ap tann li. Mesye, e jan ti bòs sot di nou an menm. Wi. Ah, ba bon, monchè. Bòs la mal jere nou, monchè. Bòs nou bay tout kouraj nou, nou bay tout fòs nou menn, n ap travay menn. Gade dat nou fini travay la. Anyen pa tonbe menn. Men sa kraze nou depi l fè 7 è menn nou la menn pou 4 è menn. Ah, monchè. Gade lè l ye la toujou. Mesye, pou travay 10 000 dola pou bòs la ban nou chak 700 goud, mesye. Mesye, m ap di nou, travay se libète, libète a se nou pou pran l tande mesye, nou pa ka kite moun pran libète pou nou tande mesye. Ah, wè, bòs la mèt rayi nou, tande frè, nou san lè fè atelye pa nou. Nòmalman monchè, bon nou ka antann nou mesye. Kanmenm, bon. Ah, monchè, menn. Ane a m bay vag menm. Non, sa pa bon menm monchè, m pa dakò monchè. Sa pa bon monchè. M renmen sa bòs la fè. Vye jès, vye jès. Pi mal gen travay menn. Mesye, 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 men bòs la. Ah, monchè, men bòs la vin mesye. Jan m wè bòs la vini la, genlè pote yon bagay pou nou. Mesye, kòman nou ye? Bòs mwen! Gen la bòs la. Sa k ap fèt la? Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Bòs la, n ap gade sou ou. Lanmò li ye. Nan menm vre wi, men podyab. Sa k pase, sa k pase? Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou travay? Ah, ou konnen, nou fini. Bon, kanmenm. Nou fè tout travay nèt wi. Tout bagay mache wi. Kounye a, e ti tchotcho a n ap tann nan men w la wi. Ko baba, ti tchotcho a. Mesye, w wè pou m rive la, m pase anpil mizè. E, m te nan yon ti zòn la tèlman danje. Monchè, si m te rete ap tann kamyonèt nan ti zòn nan, petèt ta gen anpil pwoblèm. M oblije, se pye m mwen fè mache, lage m pi ba. Ki zòn ki zòn li ye la bro? Ayiti, Ayiti, Ayiti. Zòn sa mesye, tèlman danje. Bòs la, Ayiti pa yon zòn non. Ayiti yon zòn li ye, Ayiti yon zòn li ye, bòs la. Ayiti yon zòn li ye. Mwen kounye a n tonbe ap trip sou mwen. Ay, bòs la, Ayiti se yon peyi li ye. Tout kote. Se tout kote. Ou pase la, ou pase agoch, se tout kote gen danje. Ou bliye tout Ayiti a, ou bliye Ayiti. Tout kote gen danje. Monchè, m sot lwen. Ou pakèt pakou. Wout la tèlman di, mesye, pi mal, nèg gon chalè nan kò yo. Yon solèy ap bat nèg. Vini la bòs, m santi w gon chalè. Mesye, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Nou bay pou nou bòs. Nou mèt poze. Ebyen ok bòs. Ok, m ap tann nou. Mezanmi, bagay la cho! Tèt chaje. Nèspa? Depi w wè bòs la vire la, sa ka rive, jan w wè a mago ak sou li. Mago ak sou li la, l al bay li yon moun pa konn kontwòl li. Non, bòs la e konsa li. Konbyen fwa, wè, m swiv li konbyen fwa. Li vin ak kòb la, li pa vle kontwole l devan nou. Epi tou, wè ou konn bòs ap malmennen w konsa, wè, gade, gade kijan l abiye. Ou pa konn si l gen kòb, wi. Antouka, mesye, ann poze nou, n ap tann sa k ap vini an. N ap tann sa k ap vini an. Mesye, m delivre mesye. Kounye a m ka pale byen. M te lwen konsa. Ouh. Kounye a m ka pale ak nèg yo byen. Kounye a fò m chèche yon pawòl m lage sou pou m ba yo, m ba yo paske m panse nèg vini ak kòb. Sa m genyen an la. Lekòl pral ouvri, bay m bay peye lekòl timoun mwen. Malgre frè m, nou nan yon peyi lòk, men frè m ou pa ka pa al bay kòb la kanmenm non. Ouff! Talè a, mesye, gade bòs la pa vini tèlman lajan anpil konsa, mesye. E sa, mesye. Frè m, l ap byen jere nou. Enben, nou kòmanse pran pasyans. Ann pran pasyans, ann swiv. Ann fini. Pa yo aprè. Ah. Mesye. Oh, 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 mesye, m rive sou nou, m rive sou nou. M rive sou nou, m rive sou nou, m rive sou nou. Bòs! Sa k pase, bòs? Mesye, nou pa manke pa an jwa, malgre bagay yo di, men mwen nou an jwa. Eh, mwen, mwen swe menm nan mayo, swe, bòs. Ah, nèg swe, nèg swe, nèg swe, nèg swe anpil. Ou konnen nèg redi, nèg sot redi la. Ok, nan kisa? Oh, si gen pou redi, bòs, sa nou, nou redi, bòs. Gwo soufrans m te ye la. Nou soufri, bòs, se nou k ap soufri, wi. Bòs la, gade, pa gen kwè dèk, bòs la. Degaje w avè nou, bòs la. Mwen remèsye nou, mwen remèsye nou. Bon, ou di ou t al dèyè a, bòs, ok. Talè, mesye. Bon, ou di ou t al dèyè a. Nan sa w t al dèyè a, kot sa w pote pou nou? Oh, mesye. Lè m t al dèyè a, mesye, nan soufrans m te ye, mèt la delivre m t al, e kaka m t al kaka, wi.